guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja non pa m se Dina. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, m pral esplike nou kòman nou ka kreye yon chanèl YouTube fasil, ki avantaj ki genyen e ki dezavantaj ki genyen lè w gen yon chanèl YouTube. Ok, avan tou, m kòmanse swete Team Dina m yo Joyeux Noël, jan nou ka wè sa. Jan nou ka wè la a, se manman Nwèl. Manman, jan m di nou an, jan m te di nou an, videyo jodi a, m ap pale de kòman nou ka kreye yon chanèl YouTube e ki avantaj ki genyen ladan l e ki dezavantaj. Ok, avan tou, kòman w ka kreye yon chanèl YouTube. Ok? E w ap kreye chanèl YouTube la pa rapò avèk kont Gmail ou. Depi w gentan gen yon kont Gmail, ou ka kòmante, ou ka kòmante anba videyo moun avè l, e oubyen ou ka fè rechèch sou Google. E avèk kont sa, se avè l ou pral kreye kont YouTube, chanèl YouTube. Ok, kòman w ap fè? Depi w fin gen kont sa, kont Gmail ou, ou ale sou YouTube avè l, epi, e tankou se Facebook, ou ka mete foto pwofil, foto kouvèti, de kouvèti ladan l, epi ou modifye non an, eksetera, eksetera. Epi, sa ki pi enpòtan, nou dwe, avan nou fè sa, avan nou fè tout sa m di nou yo, nou dwe gade kondisyon YouTube yo tou. Paske, depi w ap modifye bagay yo, w ap wè YouTube ap di men kòman, men kòman pou w jere tout bagay, ok? Apre sa, depi w fin kreye kont YouTube ou, ou mete non, e ou mete foto pwofil, foto kouvèti, bagay sa yo. Pa bezwen foto non. Si pa egzanp Team Dina, nou ka wè kòman chanèl mwen ye, kòman m ranje l byen, bagay sa yo. Men, lè m te fèk kòmanse avèk chanèl YouTube la, m pa t mete foto. Ou ka mete jis yon fon, epi pou ki ale avèk chanèl la, ok? E sa ki pi enpòtan, premye etap la e sa. Ok? Epi ankò, e sa ki pi enpòtan nan prensip YouTube, se ou dwe orijinal. Ou dwe orijinal, ou gen objektif, ou konn poukisa w ap kreye chanèl YouTube. Pa vini di konsa, ok, e kòm mwen entèl fè, ban m al fè chanèl YouTube tou, e chèn YouTube tou, e ni ou pa gen okenn, e kisa ki, ou pa gen okenn ide de kisa ki chanèl YouTube la, e men kòman, men konbyen abòne pou genyen, pou monetize, ou pa konn lè w monetize, tout bagay sa yo, fè rechèch la avan, ok, avan. Apre sa, ou gen chanèl YouTube ou, w ap goumen pou w gen 1000 abòne apre sa. E lè w fin gen 1000 abòne, w ap gen 4000 è de vizyonaj ki gen rapò avèk vi ou gen sou chanèl ou. Epi apre, lè w gen tout bagay sa yo, w ap kontinye avèk chanèl ou, ok? Se sa yo ki premye etap la. Ou fin kreye chanèl, premye etap la se pou ou kreye chanèl ou. Pa vre? Ou mete bèl grafik, bagay sa yo, ou aranje chanèl YouTube pou bay moun nan anvi. Lè w pataje link lan avèk nenpòt moun nan, pou moun nan wè gon bagay w ap fè. Ou mete kontni, ou mete kontni sou chanèl ou, ok, ou mete videyo. Swa orijinal, wè m ap peze sou sa, swa orijinal. Depi w pa orijinal, w ap kòmanse pi devan, w ap pèdi chanèl la, ok? E sa ki pi enpòtan. Ou konn objektif ou. Tout moun, lè ou fèk kòmanse avèk chanèl YouTube la, kisa ki objektif yo? Se gen 1000 abòne, gen 4000 è de vizyonaj pou monetize. Epi lè ou fin monetize, ou pral kontinye avèk batay la. Pa vre? Men premye etap la se gen 1000 abòne a, monetize chanèl la. Ok? Swa orijinal. Swa orijinal, kreye pwòp afè pa w. Ou konnen, si se chante ou konn chante, ok, w ap fè cover, w ap entèprete chante moun, ok, w ap entèprete. Ou konn danse, ok. Ou konnen gon bagay ki rele dwa dotè, w ap fè trè atansyon a tout bagay sa. E sa k fè m di nou konsa, avan ou kreye chanèl YouTube ou, w al gade kondisyon yo, prensip YouTube bay lè w gen chanèl YouTube, men sa pou fè, men sa pou pa fè. Ok, ou dwe gen konesans sa yo. Pa jis paske Dina fè yon chanèl YouTube, ok. Oh, mezanmi, jan Dina ye, jan Dina fè yon chanèl YouTube, ban m al fè tou. Poukisa epi pi devan ou pral di, ouy, ou mete politik, ou mete dans, ou mete bagay san sans, bagay san sans ou mete lè konsa, ou p ap ka atenn objektif tout moun genyen. Ok. Apre sa, epi lè w kòmanse gen anpil piblik, e fan ou yo, fanmi ou, m pa konnen jan w ap rele a. Tankou nou menm se Team Dina, se fanmi nou ye, ok. Lè fanmi an kòmanse grandi, lè sa a, w ap pase a lòt etap yo, ou ka fè pwomosyon pou moun, ou ka gen pwòp biznis pa w, epi fini, w ap fè pwomosyon pou tèt pa w, ok. Epi, kisa ankò? Ok. Tout sa yo, ok. E tout sa yo. Kounye a la m pral di nou avantaj ki genyen lè ou gen yon chanèl YouTube. Premye avantaj lè ou gen chanèl YouTube la, tankou mwen menm, premye a se li ka konbat ou avèk timidite lakay ou. Si w se yon moun ki timid, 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 gen moun ki tèlman timid, menm gade, yo pa ka fè 5 minit ap gade yon moun nan je. Tèlman timid, ou met tèt li atè, e pa tankou de respè non ap pale. Li pa menm ka pale, ou poze l yon kesyon, fòk ou kole zòrèy ou, fòk ou kole zòrèy ou bò bouch moun nan pou tande sa l ap di. Tèlman moun nan timid, li pa ka menm pale. Ok? Li pa sosyab. Tout sa yo, chanèl YouTube la ap ede w avè l. Paske mwen menm, ban m pran egzanp mwen menm, m tèlman te timid. Ayay, kote nou wè ti Dina ye la. M toujou timid wi, men l ap ede m, l ap ede m avè l. Paske m kamera a, ok, ou devan kamera a, ou jis di konsa, ok. Ou konnen se yon piblik ou genyen, menm si l pa live, men m ap fè l la, se pou moun m ap fè l, pa vre? Kounye a la, kòmantè yo, moun k ap pale, bagay sa yo, vin tankou w ap gen yon entèraksyon, nou konprann? Ou vin pi sosyab, l ap ede w pi sosyab. Ki bagay ankò ki pi enpòtan l ap fè, li ka ede w si w yon moun ki strese, ki toujou apa, ki pa gen zanmi, l ap ede w tou. L ap ede w sispann strese, epi l ap ede w, l ap ede w. Se tankou, avantaj ankò l genyen, se tankou ou konnen ou gen yon compromiso, ou gen yon pwomès, pa konnen, ou gen yon compromiso, m pa konnen kòman pou m di l an kreyòl, e tankou ou konnen wi, w ap fè tèl bagay, ou ka jis di konsa, ok, m ap pale de tèl bagay, epi nan tan sa ou te ka strese, w ap panse, epi fini, ou travay ak tèt ou, ou fè tèt ou ap fè yon lòt bagay. Èske nou konprann? M pa konn si nou konprann sa m di nou. M swete nou konprann. E dezavantaj kounye a, n ap pase a dezavantaj. Dezavantaj ki genyen nan chanèl YouTube la. E si w se yon moun ki pè kritik, ou pè kritik, moun yo pral pede, ay, moun ap pale w mal, bagay sa yo, sitou nan kòmantè. Ou se yon moun ki enpasyan, ou pa pasyan, epi fini ki dezavantaj ankò, se tankou e ki dezavantaj ankò, si, jan m te di w la, si w pa orijinal, gen de bagay ou pral travay an ven, an ven, ou ka jis rive w wè chanèl ou avèk 20 000, 10 000, epi ou jis rete. YouTube bloke w oubyen w pa monetize ankò, chanèl la pa itil anyen, tout bagay sa yo. Li ka vin fè w antre nan depresyon tou, gen moun ki pa renmen lè moun ap plede pale yo mal, sitou, sitou kounye a, lè w fèk kòmanse, ou pa ladann, m ap pale w de gwo youtubè, nou konprann? Lè w fèk kòmanse, la se yon lòt bagay. Men mwen menm, m jwenn dezavantaj sa yo wi, men yo pa fè efè sou mwen. Yo pa fè efè sou mwen. Men tankou si ou menm ou kòmanse nan 100 000 abòne prale, li ka fè w fè depresyon, ou ka gen anpil pwoblèm. Li ka rann ou anpil pwoblèm, sitou ou konnen ou pral gen yon piblik ki avè w epi avèk sa ki pa avè w. Donk, e m swete bagay negatif yo tou nou pa kite yo, pa kite bagay negatif yo fè efè sou nou, ok? Nou gentan konnen tout sa w ap fè, ou gen kritik. Fòk moun kritike w. Kite yo kritike w. Mwen menm, m pa pè kritik non, men gen de kritik m wè lè y ap kritike m, gen de bagay, m santi m ta di moun nan, m ap ba w plas mwen an, pou m wè si w ap fè l pi byen ke mwen. Epi moun nan pa menm ka fè yon, menm entwodiksyon m pa kwè l t ap ka fè. Donk, gen de kritik sa yo ki rive, gen de, ban m ba nou egzanp. M sonje lè m t ap fèk kòmanse ak chanèl, avèk chèn YouTube mwen an, e m gen yon moun ki te fè yon vye kòmantè. E m p ap twò esplike pou moun nan, m pa konn si l ap gade m. Li fè yon vye kòmantè tèlman rive sou mwen. Wè jou sa a, lè moun nan di m sa, si m te bat je m dlo t ap kouri. Ou konn wè lè tankou dlo a nan je w, li kaye nan je w, epi fini ou fè konsa. Se konsa m te fè. Sa se te premye kòmantè ki te rive sou mwen vre. Tèlman moun nan te, li te pase pran m fò. Donk, tout sa yo te ka fè w antre nan depresyon, moun nan di w yon bagay li pa te di w, oubyen li ka vin fè w e di, ok, ou pran yon desizyon, di ok, twòp kritik, m kite sa. Non, tout bagay sa yo se dezavantaj ki genyen. Apre sa, pou mwen menm, li gen plis avantaj, li pi bon, ok? Li pi bon. Konsèy m gen pou nou, ok, konsèy, ban m antre nan konsèy, konsèy la pi bon. Konsèy m gen pou nou, premye konsèy la, pa okipe moun. M konnen ou konn gen yon plan epi fini ou pi bon zanmi w oubyen moun ou konn pale ou di konsa m pral fè yon chanèl YouTube wi. Epi l konnen ou tèlman timid, ah ou menm, kouman w pral fè, ou gen foli, ou gen sesi, ou gen sela. Pa okipe moun non, pa okipe moun. Fokis. Di wi, m pral fè chanèl YouTube mwen. M pral fè chanèl YouTube mwen epi m ap rive tèl lè, tèl lè. Ok, m ap bat, m ap konbat avè l. Konsènan pou ou, ou fin gade videyo sa, depi ou anvi kreye chanèl YouTube ou, kreye l. Enpòtan, sa ki pi enpòtan, se ou gen objektif, ou konn kisa w vle. Pou kisa, pou ki bi w ap vin sou chanèl YouTube la? W ap fè chanèl YouTube. Pou ki bi w ap fè chanèl YouTube la? Pou ki bi ou vle vin sou YouTube? Ok? E sa pou mete klè. Depi w genyen l klè, depi kounye a ou mèt kòmanse, ou gen kont Gmail ou, kòmanse avèk afè w, pa okipe moun. Pase laplipa ladan yo depi yo wè w ap monte, yo toujou vle. Brèf, ok. E pa gade, epi, yon lòt konsèy ankò, pa gade sou lòt moun. M te di sa pi devan, wi. E nan kòmansman, m te di sa kòmansman e videyo a, wi. M ta renmen redi l ankò. Pa gade sou entèl. Pa gade sou entèl. Ok, pase, pa egzanp, Team Dina. E Dina gen yon chanèl la. Ok, m pral fè yon Team Dina 2. Dina w rele? Èske Dina w rele? Oh, Dina fè yon chanèl YouTube la. M pral fè tou. M garanti w, si se konsa w ap panse paske entèl fè w pral fè, w ap kòmanse, chanèl ou ap kraze. Wi, paske ou pa orijinal, ou pa, e fè w ap fè moun wè. Èske w konprann? E fè w ap fè moun wè, ou pa gon vizyon vre. Donk, li p ap janm, li p ap janm mache. Ok, li p ap janm mache. Epi toujou konekte avèk fan ou. Depi w kòmanse e avèk chanèl la, menm si se de grenn moun ou gen, ou gentan gen chanèl YouTube. Kòmanse fokis. Di team, ok, m pa konn si se, m pa konn kòman w ap rele. Tankou mwen, m rele Team Dina, ou menm ou ka rele afè w lòt jan, epi ou fè moun yo, ou gon koneksyon a moun yo. Èske nou konprann? Nou gon koneksyon, epi nou vin tankou yon poto, yon poto, epi w ap mete moun, w ap mete moun, w ap mete moun, epi fini pou miray la e solid. Epi depi w wè l solid konsa, se ou menm ki fè afè w, se ou ki fè travay ou. Hein? Èske moun ka vini, nenpòt moun ka vini, yon van, nenpòt van, nenpòt siklòn ka vini l kraze l? Jamè! Enben, w ap kanpe poto w dirèk, w ap kanpe l solid. Epi nenpòt moun ki vini pou l ta frape l, li pa kapab. Ok, pa koute bouch moun, pa koute bouch moun k ap di konsa, oh, ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela. Bon, mwen menm, espesyalman mwen menm, YouTube channel mwen an ede m anpil, chèn YouTube mwen an ede m anpil, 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 anpil. Sitou pou bagay timid, m te timid anpil. Mezanmi, sa k ta di sa? Gen moun m voye, m ap ban nou yon ti blag. Gen moun m voye chanèl la, link chanèl la ba yo pou yo abòne, lè yo gade yo sezi, yo di non, sa pa ka mwen menm, paske nan fason m te ye pou yo wè m ap kanpe pou m ap fè tèl bagay. Yo vrèman siprann, yo sipri, yo pa t panse si Dina te ka fè sa. Men mwen menm, jan m te di nou nan avantaj yo, gen de bagay ou pral wè ke ou ka fè, men ou menm w ap sezi, w ap di, oh, mwen menm ki ka fè tèl bagay. Waw, waw, m fyè de tèt mwen. Èske nou konprann? Tout sa yo, kreye bagay ou fè. Epi, gen moun ki pran YouTube la pou travay yo. Yon lòt bagay ankò, gen moun ki panse, gen moun ki panse depi ou monetize, lajan ap vide sou ou. Non, non cheri, bagay la pa konsa. YouTube vle pou fè yon travay Li p ap chak jou, men ou dwe toujou la. Ou pa dwe yon jou w ap lage videyo, yon jou pa lage, yon jou w ap lage. Ou ka wè jodi a la ou fè 3 dola, demen ou fè 0 dola, paske ou pa aktif. YouTube toujou vle yon moun ki aktif. Depi ou pa aktif, ou p ap jwenn rezilta. Tankou sitou lajan, ou p ap jwenn, ou ka pèdi abòne, lajan ka desann, tout bagay sa yo. Tout sa yo ka rive. Pa panse ke ou jis monetize la epi lajan ap vide sou ou, non. Ou still toujou ap travay, travay, ok? Epi lè w monetize, ou ka jwenn, ou ka fè moun de pwopo, ou fè pwomosyon pou yo, bagay sa yo. Èske nou konprann? Donk, ok, se tou, se tou, se tout sa m t ap di. M pa konnen si nou gen kesyon, m pa konnen. M pa konnen si nou ta vle m fè yon lòt videyo de bagay monetizasyon tou. Gen anpil bagay lè ou fin monetize, lè ou fin monetize pou ka fè, pou ka fè pou chanèl ou tou pou kontinye mache, kontinye mache, nou konprann? Se sa. Se tout ti konsèy sa yo m te gen pou nou, e de sa m te pale nou. M te gen pou m te fè videyo sa lontan wi, men m pa t ko gen tan. Ok, m te tou chwazi fè l jodi a. M swete nou renmen videyo a. Jan m di nou, abòne ak chanèl la, pataje l, like, abòne. Kisa m pa di l ankò? Tout bagay, nou konn tout sa yo deja. M pa vle fè pleonas. Si nou ta renmen ekri Dina, nou konn ki bò n ap ekri l deja. Instagram, Dina 107, Facebook, Dina 107, ou kwè? Dina 107, m ap mete yo nan deskripsyon, m toujou mete yo nan deskripsyon. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!